stipidite. Bondye beni w wi. Paske wòl dyak la, se yon gwo wòl. Paske si dyak la ap jere les fonds de legliz, fò l pa yon vòlò. Bondye beni w wi. Lapè Bondye ba l ansanm avèk ou. Fò l pa yon grennsenk. Fò l pa yon raketè. Bondye beni w. E fò l pa kipid. Fò l pa renmen lajan. Paske gen moun, depi l wè lajan, li bezwen kòb. Bondye beni w. Depi moun nan wè lajan, li bezwen lajan. Li pa menm bezwen konnen depi l wè kòb. Menm lè li pa t gen pwoblèm non, depi l wè kòb, li bezwen kòb. Ebyen, dyak la pa gen dwa kipid. Li pa gen dwa, pa egzanp, ofrann nan fin fèt, lajan an fin tonbe nan men w, w ap kontwole l, menm lè se 2, 3 mil dola, se pa moman sa pou w bezwen mande prete kòb. Bondye beni w. Se pa moman sa, pastè Beauplan, ou bezwen lajan prete. Depi w fè l, ou kipid. Dyak la, li pa gen dwa yon tafyatè, ap bwè kleren pou l ap sou tout tan. Bondye beni w. Dyak la, li pa gen dwa yon fimè, yon moun k ap fimen. Dyak la, tout sa yo rantre nan kalifikasyon. A vle di pou w kapab dyak. Ebyen dyak la, li dwe mari yon sèl fanm. Lapè Bondye ba l avèk ou. Nou pral fini wi. Dyak la dwe mari yon sèl fanm. E dyakonès la dwe madan yon sèl mari. Lapè Bondye ba l ansanm avèk ou. Ebyen, depi dyak la, ou wè dyak la, ou wè l pa mari yon sèl fanm, en, dyakonès la li pa madan yon sèl mari, gon pwoblèm. Sa se pa dyak, sa se bagay pa w ke w ap regle. Ebyen, dyak la, li dwe moral. Yon moun ki moral. Paske dyak la, li dwe yon konseye konjigal. Dyak la dwe yon konseye pou tout jèn fi, jèn gason ki legliz la, ikonpri nan katye lakay li. Dyak la dwe yon konseye pou tout moun an jeneral. Ebyen, si w dyak la ap lage kò l deyò, li gen plizyè madanm, dyakonès la genyen plizyè mari, la, sa pa wòl dyak la. Pastè, pou nou fini nèt, wè dyak la, li dwe kapab dirije mezon l. Se la n ap fini. Wè, dyak la dwe kapab dirije mezon l. E si yon dyak pa ka dirije mezon l, gen deriv nan mezon l, sanksyone tèt ou. Ou pa menm bezwen tann pastè Beauplan konnen pou l sanksyone w non. Sanksyone tèt ou. Depi pitit ou nan delenkans, pitit ou nan lari a, pitit ou ap fè sa l vle, l ap antre ta, l antre lè l vle, anndan kay la, ou pa menm bezwen tann se pastè a pou ki sanksyone w, vin kot pastè a, pran yon oto sanksyon. Fè yon oto sanksyon. Sanksyone pwòp tèt pa w. Paske antanke dyak, dyak la, li dwe kapab jere mezon l, jere madanm li, jere pitit li. E sa m ap di an se pa pou dyak la sèlman. Paske ni pou yon pastè, Bondye beni w wi, ni pou yon pastè, e yon pastè dwe kapab jere mezon l, jere madanm li, jere pitit li. Lapè Bondye ba l ansanm avèk ou. Paske mwen menm, mwen pa ka pastè pou m yon bò, pou pitit mwen yon bò. Kèl desepsyon. Bondye beni w wi. Fò m gen kapasite. Lè m legliz la, m gon mikwo nan men m, m ap preche pou m enfliyanse legliz la. Premye moun pou m enfliyanse, madanm mwen ak pitit mwen. Lapè Bondye ba l avèk ou. E si m pa kapab enfliyanse madanm mwen, si m pa kapab enfliyanse pitit mwen yo, mwen mèt mete kò m chita yon kote ministè m fini. De nos jours, se pa sa ki fèt jounen jodi an. Ou tande nèg a evèk, nèg a pastè, madan nèg a yon bò, pitit nèg la yon bò. Kote yo ye, pa gen moun ki konnen. E legliz tou se yon gwo pwoblèm li ye tou legliz. Paske ou pa kapab nan yon legliz, pastè a, ou gen 20 tan nan legliz la, ou pa janm konn madan pastè, madan pastè a. Bondye beni w wi. Ou gen 10 an legliz la, ou tande pastè a gen pitit, pitit la lòt kote, ou pa janm wè pitit lan legliz lan. Pastè, m ap fini. Madan dyak la dwe yon egzanp pou tout fanm ki legliz la. Pitit dyak la dwe yon egzanp pou tout jèn. Madan pastè a dwe yon egzanp pou tout dam legliz la. Bondye beni w wi. Lapè Bondye pa la avèk ou. Pitit pastè a dwe yon egzanp pou tout jèn legliz la. E mwen menm mwen toujou di sa nan legliz ke m ap dirije. Pitit pa m ta tonbe nan yon bagay, sanksyone l. Retire mikwo nan bouch mwen. Wi, bon, men misye. Ou mèt kanpe, sèvitè. Ok. Bondye beni w wi. Lapè Bondye pa la ansanm avèk ou. Pitit pa m ta tonbe nan yon zen, se retire mikwo nan bouch mwen, pastè Beauplan, e sanksyone m. E si m pa ta vle pran sanksyon, kite legliz la ale.